AC. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou, se zanmi w Fafa. Jodi a m tounen back avèk yon new video pou ou. Videyo jodi a timoun se yon story time. Yes, kisa story? Kisa ki pral story an? So, timoun avan m rantre nan videyo a, m di mèsi a tout moun ki te abòne pandan semèn nan, ki te kòmante, ki te kòmante anba videyo yo, ki te share, and ki te like videyo sa, n ap di nou mèsi epi sa ankouraje nou anpil. Nou avèk. Yeah guys, so mwen se Cass, pa bliye pase sou channel mwen an, abòne si ou poko fè sa, just ekri Cass and Cass, pa bliye klike sou ti klòch lan pou ka aktif ansanm avè m pou lè m lage videyo yo pou yo ka vin jwenn ou dirèk. Yeah timoun, kòm nou wè mwen avèk zanmi m nan, mwen a bestie. Videyo jodi an pral yon story time. Story time, kijan nou te rankontre, eh eh eh. So, kòman nou te rankontre, Cass? Yeah, m sonje premye, premye, premye rankont mwen ansanm avèk ou, but ki potko gen yon amitye antre nou. Se te nan lekòl la. Manzè visye wi min! Yo! M sezi bagay sa, premye jou m al nan klas lan. Tifi an, m pa konn tifi an, li chita nan bò l, m chita nan bò m. Epi m te gen yon candy nan valiz mwen an, m rale sachè candy an m ap manje. Epi m tande li di, ti cheri. Oh, m fè wont! M tande li di, ti cheri, sa w ap manje la, chiklèt oubyen candy? M di, candy. Li di, ou ka ban m youn silvouplè? M di, ok, pa gen pwoblèm. M menm panse se teste l t ap teste m pou l te ka wè kòmsi si mwen ta ba li l ou pa. But m pa yon moun ki chich, m te ba li. Li pran l. M panse l t ap pran youn, li pran 3 nan sachè a. Mwen bagay ou pa t konnen tou. So, ou sonje Jouvens? Li te kout. So, mwen toujou sou tab la avè l. Li konn vini l ban m sirèt. So, chak, pa chak jou non. Tout tan l vini l konn pot sirèt mwen bagay sa yo. So, on jou l vini, m di l konsa, ou pa gen sirèt jodi a, paske lè m rete m santi fòk m ta manje yon bagay dous. So, m di ou pa gen sirèt jodi a, Nal di non. Pandan n ap pale de sa, Nal di men medam sa yo gen sirèt wi, kounya lè m vire m wè e ou. Li di mande li non. M di ah non m pa konn si sa m nan pa mande. Nal di mande li, kounya la menm. Men m pa t panse w t ap fè m malonèt non. E ni tou e pa try m t ap try. I'm like, kounya m di ok pa Kounya m di ti cheri, ou pa t lèd timoun. Si w te yon M pa t lèd. Non, ou pa t lèd. Si w te sal, m pa manje non e moun sal. I'm dead. But timoun li te tankou, kou gade l wè l fèk sot andeyò. Byen jantiman, li ban m ti sirèt la, ok? So m manje ti sirèt la. But apre sa nou te pale. Apre sa nou pa t pale ankò. But avan sa, m pa konn ap gade, yo konn ap gade m nan kè m di, medam sa yo jouda y ap fè bagay sa yo. So, apre kilè nou te vin pale? Nou te vin pale, nou te gentan zanmi nan klas kote mesye yo te ye an? Non, nou still, yeah. Oubyen lè nou te travèse nan lòt klas lan? Non, lè a nou te pale. Apre ou vin ban m sirèt la de fwa, yeah. Apre sa, se lè nou travèse anba nan lòt sal lan. E lè sa nou te vin kòmsi yon ti jan close. Yeah, nou te vin. Apre sa, dezyèm pale nou te pale, lè ou te di, ti cheri, nou te pale yon pawòl de travay. Yeah, m te mande w si aparèy nan travay Si aparèy nan travay la, m te di w fò w met aplikasyon, men kijan pou fè l bagay. Lè m te di w fò w met aplikasyon an, nou te tou repale? Non, nou te konn pale. Nou pa t konn pale kòmsi pale souvan souvan. M just konn ap mande w kòmsi. Kijan pou fè l, bagay sa ou te di w ap try pou fè l. Èske, epi m di w men tèl sa pou fè, men tèl sa pou fè. Apre sa, yon jou m te fè cheve m pou kont mwen, right? So, e lè sa, e te lè sa nou te tou pale, non? M mande w kiyès ki fè cheve w. Yo te bèl, like, yo te trese, yo te tight, epi m di, ki moun ki fè cheve w? Yeah. Ou di e ou menm, but m pa t kwè non. Se vre? M pa t kwè. M di konsa, poukisa l ap bay manti la? Nan kè m ki di sa. Li di m kiyès ki fè cheve m, m di mwen menm ki fè l. Epi m di konsa, si w bezwen fè cheve w, mèt di m ap fè cheve w. Men tout lè m di sa, li potko zanmi m, but e dèyè bis sou biznis mwen. Lè m te di w sa, ou pa t kwè mwen te fè cheve m? Ou serye? Poukisa m ta ba w manti sa? I don't know. imajine yon moun penyen tèt li like pou kont li pou yo parèt sòti bèl konsa. M pa imajine sa vre, m di manzè e manti l ap bay. Yeah. Ou funny, kounya la ou te pran pou yon mantèz. I mean, m pa t tèlman pran pou mantèz non, men m te, ti sa ou te ba m te panse ou te bay yon ti manti ladan. Lè sa tout moun t ap di cheve m bèl. Bèl, yo te byen trese. Aprè sa. Nou te vin chanje klas. Nou te vin chanje klas. So, menm jou nou chanje klas lan. Ok, nou te vin chanje klas. So, lè nou nou vin chanje klas, e jou cheve a, pa vre? Paske lè m te, lè nou te chanje klas la, se nan aswè, nan aswè m te fè cheve m. Nan aswè m te sòti non manman. Nan aswè m te fè cheve m, aprè e nan demen si Dye ve m al lekòl lò di sa, epi nou te tou vin chanje klas. So n al nan klas anba, men sa k vin fè nou tou kenbe pale nèt, ou sonje m pa bezwen site non website lan, nou konn, m konn ap òdè bagay online. Oh yeah, enhen, kounya la m mande l, sou ki website ou achte tèl bagay, tèl bagay, kounya li ban m non website lan. So lè Cassandra ale vizite mezanmi, Cassandra wè bèl, bon bèl bagay. Kounya Cassandra di men, kounya li pran telefòn mwen an guys. Li tonbe ap òdè. Tonbe òdè. Pati sa funny. Lè Cassandra Non, e pa sa. Mwen mete yo nan panye. Mwen save yo. M pede chwazi si bagay, paske m potko gen app lan sou telefòn mwen an. Kounya la li menm piske li te gentan genyen l, kounya m ap pede save sou app lan sou telefòn li an. Men manzè li menm ki te gentan gen bagay ki save deja, kounya la plus sa m vin mete yo, li te nan bagay 200 konbyen dola pa vre? 200 konbyen dola, m pa konnen, dwèt mwen al tonbe sou ti bagay. Bagay m te save like, e pa kòmsi bagay m te vrèman bezwen. Cassandra voye tout bagay yo ale. Cassandra òdè tout. Fon payment pou 200 konbyen dola, m di mezanmi. M pa t konnen non, se ou ki te vin di m sa. Epi w di konsa, woy, epi w achte, epi w. Kounya m kouri mande refund. M jis konnen m pa sonje si m te jwenn kòb sa back non. But bagay yo pa t janm fini a. M te mande refund. M pa konn si yo te voye kòb lan back, m pa janm kontwole but bagay yo pa janm fini. So, kounya e te menm, m kwè e menm jou sa, nou te tou chanje nimewo telefòn, pa vre? Nou te tou chanje nimewo telefòn. Kounya mwen menm ki kòman eklere m yon foto sou pwofil Cassandre. Wi, l al poze m kesyon kareman de pwofil mwen. Oh, tèl bagay fè tèl jan. Tèl bagay fè tèl bagay, kounya Cassandre di wi. M te panse manti w t ap bay tou. Adje, bon ou te wè m fè foto a moun nan. Non, e moun nan w te mete. Oh, e moun nan m te mete? Aprè ou pa t vin wè m te. Non, e aprè, lè m di, e pa, m di w e pa vre. Kounya aprè sa ou vin ap montre m lòt foto. E lè a m te vin kwè. M di manti. Kounya ou di, non, e vre wi, e tèl bagay, tèl bagay. Kounya Cassandre vin ap montre m foto, m sezi! Poukisa w te sezi a? E ou pa t panse m te ka yon moun konsa? Like, it's just, ou konn wè like, ta di, sa ta di tèl bagay, like, kòmsi m ta di w, ou konn wè, ok, e kòmsi m te ka di, sa ta di jodi an, mwen menm avè w nou te ka zanmi, w ap konprann? W ap konprann sa m di w lan? Aprè sa, kijan sa te kontinye, Cassandre? Epi nou vin ap pale, pale chak jou, tèks. Tout, non! Kounya Cassandre gon kouzen li konn vin chèche l lekòl la. Mwen e bòs m te konn pran. Kouzen Cassandre Kouzen Cassandre gen cheve m pat renmen karaktè l like m pat renmen I don't know. Wi si w ap gade video sa se de ou manzè ap pale tande. Lè m lage lekòl m tou al m pran bòs m tou al travay. Lè yo vin chèche Cassandre li toujou ap di ann ale non lè kouzen m nan vin chèche w m ap tou la m di non. M di m prale. Premye fwa m te pran wilib nan men nou, nou t ap pase, m t ap pale w de yon kote yo konn manje nan Chetèfò. Oh ya, nou te al nan Chetèfò. Ya, nou te al achte yon manje. Yon restoran ayisyen yo vann manje, mwen konn ap achte bon ti griyo, ti taso, epi li tou al monte. E sa k fè l te monte machin nan? Men se pa wilib la l te bezwen vre. Vwala, wè sa m te vin moute a. Wè sa m wè Douni byen nice. Wè sa timoun nou vin byen. Ya, nou vin byen. Toutan nou nan telefòn. Mezanmi! Men yon lòt bagay ankò. Non, avan sa, avan sa, avan sa yon jou, m di timoun, ou menm a Givlò, m di timoun demen si Dye ve, m ap pot manje. M di nou menm pote ji. So. Ah, jou sa mezanmi, manzè pot yon spaghetti timoun. Adje Bondye! Si m pa gen fyèl m pran spaghetti a. Sa te gen la? Li pa t gou! M pa e pran gou men vant mwen la. M pa te di l pa. Wè, ou konn sa k fè mwen pa kè m pa sote? Paske li t ap pede di spaghetti a gou. M panse e di l pral di. Monchè, m fèk, nou te fèk zanmi. Èske si w, ok, si m te ba w bagay nou fèk. Jis kounya menm ke m ba w manje, depi l pa gou, w p ap janm di m li pa gou. Toutafè, l ap di spaghetti a te gou. Mezanmi, si m pa gen fyèl. Si m pa gen kè mwen fyèl mwen. Ou konn tande spaghetti a pa gou. Spaghetti a tèlman. An jwèt non Fafa. Sa te a kisa w te fè spaghetti sa a? What you mean? Paske li pat bon vre. Kase mwen te di bagay la gou. Non. Ou prank oubyen prank mwen la? Non. Bagay serye. Se menm tout avè kase ta di spaghetti a te gou. M pat vle fè w ok. M pral m ap manje yon bagay ou pote pou nou spesyal paske nou te di w fè l. Epi kounya la pou m ap manje bagay la epi pou m ap di w waw m pa renmen l non li pa gou panse sa ou ta pral m pa ta pral fè w santi w jennen kounya la an aprè mwen ak Riva t ap pale de sa wi wi. Ou trèt! Sa pa rele trèt cheri m just Ok si m ba w bagay m pa t vle m pa t vle fè w santi sa m pa t vle fè w santi w mal. Li pa t gou vre Kasandra? Non. Li pa t gou. Oh Bondye. Ti moun sa te gou mwen ki vre Kasandra tande? Li pa t gou. Si Griffe ap gade video a la, li abòne a chanèl la, pa vre? L ap wè sa. An aprè m di w m t ap pale de sa ak Griffe. Nan menm jou a nan aprè midi. An m redi fon spaghetti pou nou n al pale mal. Oh! M pa t vle fè w santi w mal, e sa k fè m di w konsa. Kisa nou te di l genyen? M di, woy, gade jan, gade, m pa janm wè yo fè yon spaghetti konsa. Griffe di mwen menm, m manje l, paske yo konnen nou te di pou l fè l pou nou. I hate you bro! Men sa pa vle di, sa pa vle di se gou l gou. M di, woy, m panse se mwen ki te wè sa, spaghetti sa pa bon menm non. Lè fini li te bat! Non, li pa li te bat! Li te bat! Li te bat! Ou genlè te fè, m sonje ou genlè te fè lavyann, ou pa t met vyann ladan? Men l pa t pat. Li te pat, ou te mete poul ladan, li te pat. Li pa t pat non. Gade la spaghetti. Mwen menm depi m konnen m ap viv sou latè beni timoun. M poko janm wè yon spaghetti konsa. Figi spaghetti a lou kon jan. Anyways. Si m di w sa jodi a baby ou santi w jennen? Ap fout koupe pati sa yo. Non pa fè sa, yon prank li ye. It's a prank! Ou konnen sa fè m kwè lè w di konsa aprè ou menm ak Givlò te pale de sa. Gen moun lè w fè manje, manje a pa janm bon pou yo. Ti spaghetti a te bon, yon prank li ye baby. I got you. You wrong for that. Pa wè ti moman ou ta fè prank. Sa pa vin kote, lè sa nou vin pi close. So. Close, close, close. So lè nou vin al travay menm kote nou vin close. So timoun. Mwen ak Kasandj. Non, bagay sa vre, li te twò egzajere. M pa ka non travay m ap travay pou lajan m ap touche chak semèn. M manke touye gason, pi ke m manke touye gason. Kounya la menm men poutèt timoun nan wè m pran yon mòp m ap mòpe atè a, li pran telefòn li l ap filme m. Depi w fin travay, ou prèske, depi w prèske fin travay fòk ou clean. Kote w ye a, chak moun fòk kote w te ye a fòk ou clean. Chak moun fòk clean station ou an. Yeah. Kounya la men pandan m ap clean pou m al lakay mwen, m pran yon mòp m ap mòpe. Di kote sa m te ye a tou. Cassandra ap mòpe? Lè m gade m wè kamera manzè nan men l. Maria, ranse nan, ou konnen, m se yon moun ki toujou ap, m gen enèji pou m ranse. Ranse nan kò mwen. M pran telefòn nan m ap vini m di gade, lè yo Ayiti, yo gwo limena mezanmi ti moun. Cassandra lage mòp la atè. Cassandra pete yon sèl kouri. Non e vole m t ap vole. Yon kòlè m t ap fè. Depi lè sa, depi n ap clean, fòk nou youn ap veye sou lòt. Si se mwen k ap mòpe la, fò m ap veye kot Cassandra ye. Pou m tchou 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 tchou, m gentan fini. Lè e Cassandra tou, men m konn pi fasil pran l. Aprè sa, nou te vin alèz, nou te vin pa kè. Epi tou lè nou fè videyo, nou poste yo wi. Nou poste yo. Paske videyo te twò funny timoun. Funny! Vin lakay Cassandra, but Cassandra, ou te, m te al lakay ou avan, pa vre? M kwè sa wi. M pa t, akoz de tanperaman moun lakay mwen, m pa t renmen mennen zanmi lakay mwen paske moun lakay mwen pa vrèman cool. Moun lakay Cassandra cool. M te vin lakay Cassandra. Lè m te premye al lakay Cassandra, e pa lè a manman l te fè m malonèt la non. Al tcheke paj Cass and Cassa, n ap wè ki gwosè malonèt Moumou Best te fè m. M kriye timoun, al tcheke paj la, pa bliye abòne a chanèl li an. And then, kisa ankò? Wi, aprè sa timoun, nou te konn travay aprè midi, paske lè nou sot travay le maten, nou gen pou nou al travay jis nan aprè midi, pou nou fè prèske tout nwit nou nan telefòn. Nèt. Alawonnbadè. Nèt, nèt, nèt. Li konn 3 zè di maten nou nan telefòn, n ap pale. N ap pale. Anyen serye. N ap ranse, n ap ri. Gen de pafwa menm n ap pale epi len ap rekòde lòt. Len ap rekòde lòt. Len ap poste. Bagay sa vre. E nan demen se lè m leve, lè m gade sou Snapchat ki moun m wè, se mwen menm avè l k ap pale, vwa nou k ap. Gen de lè menm nou sou liy nan, nou pa, youn nou youn pa menm di anyen a lòt, nou jis rete sou liy nan. Lè sa te vin koupe m pa pale a sè m yo. E lè l vin gen mennaj. M gen mennaj! Li di m konsa, m gen mennaj! M pa gen tan pou ou ankò. So, e lè l vin gen mennaj, apre sa ou te vin travay maten. M te vin chanje schedule mwen pou maten. Ya, apre sa li vin travay maten, so depi li fè yon lè, manzè al dòmi. So lè a nou pa pede travay ankò. So pou jis kounya, zanmi an rete soude. Nou pa janm, fò di nou pa janm nan kont, nou pa janm nan kont. Like, nou joure kòmsi like for fun. M gen bagay ke m di Fafa tèl bagay fè tèl jan epi li di tèl bagay fè tèl jan, epi n ap ri. Se pou joure chak jou nou joure. Chak jou joure. Ou joure m tou. Manzè joure m. Oh mezanmi, si jouman te konn touye moun, alèkile m te mouri 50 fwa deja. Te kon lè yo pa t vle mete nou travay a menm lè non. Adje! Depi nou menm kote yo separe nou. Yo pa vle mete nou travay a menm lè bagay sa yo. Kisa ankò? Nou vin al lekòl aprè sa. Ya, nou vin retounen al lekòl ankò. Nou te kanpe lekòl. Aprè sa nou retounen al lekòl ankò. Prèske tout lekòl isi n ale, e menm lekòl n ale ansanm. Nou gradye bagay sa yo. Epi nou still la. Nou still la. Manzè, m gon jan m enmègde tou. Manzè gon bourad pou l ban mwen. M konnen m pa gen kòb. Monchè kè m konn fè m mal pou ou. Konnen manzè ban m yon bourad. L ap frape m non mi ti bou. M touye bouch ouvè. M pa ka pale ankò timoun. Ya timoun so se konsa nou te zanmi an te kòmanse jis kounya nou ko Bondye konnen kijan lap fini ya se konsa nou te rankontre jis kounya nou zanmi so That's it Se ti story sa nou te pote pou nou jodi a ti story best friend. Best friend Best friend story. Best friend Best friend story. So yeah, ok guys, se te ti video sa ke nou pote, nou te pote pou ou. Pa bliye ale abòne avèk chanèl Bestie an ki se Cass and Cass. Ok timoun pa bliye abòne abòne ansanm avèk chanèl mwen an ki se Cass and Cass. Fon ti stop video sa pou yon 2 3 segond ki pap yon deranjman kanmenm. Pi ekri Cass and Cass. Abòne. Gade ti video m yo, kite yon ti comment pou mwen, pi pa neglije pataje yo. Merci. Pa bliye abòne a chanèl lan, like, klike sou ti klòch lan pou chak video nou lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. So timoun m swete nou lave men nou, pran mezi de prekosyon yo. Se te zanmi w Farfan! Ti zanmi w Kaz! So n ap wè.